Hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen espere nou tout byen. Mezanmi, n ap wè m pran tan avè nou nan videyo yo, paske vin gen yon sèten de tan k ap kraze nou. Tan vin pa osi fasil, paske yon sèten tan, mwen te jwenn tan plis, paske yo te konnen nou tout moun te an karantèn. E lè m vin jwenn ti aktivite yo, mwen pwofite ap fè yo, pwofite okazyon, ok? Ok, jodi a mwen vini ak yon videyo pou nou kote m pral pale nou de yon ta de enfòmasyon de moun ki plis mete konfyans yo nan Play Store. Gen anpil moun nou wè k ap itilize Play Store ki toujou rann telefòn yo gen pwoblèm, si toutfwa telefòn yo ta reset, yo pa jwenn fason, yo pa konn modpas la pou yo ta debloke telefòn nan. Men jounen jodi a m vin ak yon enfòmasyon pou nou kote m pral pale nou de Google Chrome ki fè tout sa Play Store ka fè. Pase ou menm ou ka pa konnen l, men si ou menm ou konnen l, ou ka pataje videyo a avèk sa k pa konnen l yo pou youn ka wè l, youn ap ede lòt avanse. Pase nou rive nan yon tan la e tout moun ki bezwen eklèsi sou tout sa y ap fè. Ok. M pral antre nan Google Chrome avè nou pou nou wè yon ta de bagay. Ok. M antre nan Google Chrome, m pral montre nou, m pral deskalga yon aplikasyon. Nenpòt aplikasyon, sa na, nou, non aplikasyon an, depi nou konnen l sèlman, nou pral deskalga l, se menm jan ou ta prale deskalga sou Play Store. Lè w pral deskalga WhatsApp sou Play Store, w ale ou make WhatsApp, li moute, men la ou fin ekri WhatsApp la, apre sa ou met APK dèyè l. Epi pou n avanse. La nou wè kote m ye la, la di WhatsApp Messenger. Mwen m ap pran WhatsApp Messenger m pou m avanse. Epi m ap avanse a tout bagay sa yo. Ap swiv avè m. Kote ki di descarga, men an franse ki di télécharger. Mwen m ap pran descarga. Ok. Dja m descarga. WhatsApp mwen ap descarga. Apre la, m gen WhatsApp mwen k ap descarga la nan Chrome. N ap swiv avè m paske WhatsApp mwen ap descarga. Ok, la WhatsApp mwen fin descarga, l di m ouvri, mwen m ap ouvri l. Se, ok, m pral enstale l la. Yo trè senp, men sèlman se mete w an atantiv pou w wè sa m ap fè a, epi ou menm ou pral wè kòman bagay yo fasil. E pa maji. Gen anpil moun ki panse maji, men bagay yo pa maji. Ok, la WhatsApp mwen fin enstale, mwen menm m ap ouvri l. Ok, m ouvè WhatsApp la. M panse anpil moun nan domèn nan, m pa bezwen di m pral enstale WhatsApp la pou nou wè, pou m mete nimewo pou m anrejistre. Non, m pa p anrejistre li. Li fin enstale, m panse nou tout nan domèn nan, nou ka konn ki jan pou nou enstale WhatsApp la. Dja li enstale. Kounye a m ap tounen avè nou pou m montre nou yon lòt aplikasyon ki fasil ankò. Si toutfwa nou ta bezwen deskalga jwèt, tout pou ede nou pou n pa itilize Play Store, paske Play Store a, waw, li vrèman bon sa tou, li fòkè anpil. Se lè w pa konn kontrasenya kote Play Store nou fòkè. Ok, n ap kontinye. Ok. N ap wè m ap ekri non aplikasyon an. Aptoide. M ap mete APK dèyè l ankò. Ok. M pral telechaje l pou nou, pou nou wè jan de aplikasyon sa yo vin rand nou plis alèz pou nou pa itilize Play Store. Paske Play Store a li bon, men li fòkè. M di nou sa ankò. Ok, nou wè aplikasyon m nan ap deskalga la. Se yon bagay trè senp li ye. Se la nou pral wè tout sa k ap fèt yo, se pa maji yo ye, tout bagay sa yo, se bagay enpòtan yo ye. K ap bon pou nou, k ap bon pou yon lòt, se youn ede lòt avanse. Dakò? Ok, dja li fin deskalga, m ap ouvri l. Ok, m ap enstale l kounya. L ap enstale kounya, n ap swiv avè m. Ba yo pasyans yo ye. Ok, dja, aplikasyon m nan fin enstale, m ap ouvri l. Ok. Mwen ouvè aplikasyon m nan, n ap wè entènèt mwen yon ti jan lan. Se sa k fè w wè l pran yon ti tan konsa. Ok. M ap avanse. La. Aprè l ap kalga la. N ap wè kote ki di Juego y app, se jwèt e aplikasyon. A vle di nou tout wè. Si se jwèt ou pral gad pou yon timoun nan nenpòt sa l genyen an, yon tablèt. Si w itilize, m panse si nou eseye itilize aplikasyon sa, l ap ankò enpòtan pou nou. N ap wè la, sa prezante prèske menm jan a Play Store a. Men sa pa gen cuenta, li pa nan afè cuenta, li ankò pi fasil pou nou. M panse bagay yo trè senp. La e aplikasyon, si toutfwa w ap deskarga nenpòt aplikasyon WhatsApp, nenpòt aplikasyon ki enpòtan ou vle met sou telefòn ou. Men pou jwèt la, m panse bagay yo trè senp. Mezanmi, m panse bagay yo pa maji. Bagay yo se sèlman mete nou an atantif pou n ap swiv tout sa m ap fè yo, tout enfòmasyon m voye pou nou yo. E konsa, n ap wè bagay yo ap vin yon ti jan pi fasil pou nou. E youn ede lòt, ede m pataje, mwen, ede m pataje l, l ap bon pou mwen, men l ap bon pou lòt sa k poko konnen l yo tou. M ap rete la avè nou, nou ret tann mwen nan yon pwochen videyo. E m ap toujou pote bon jan enfòmasyon pou nou. E nou konn sa l ye deja, m ap toujou di nou sa, m renmen nou. Sèlman nou toujou fè plis prekosyon avèk maladi sa. Menm ke yo di nou peyi ouvè, men maladi an poko kite mond lan. Maladi an toujou ap fè aktyalite nan mond lan. Sèlman nou tou fè pridans. Dakò?